Hey guys! Chili bloke. Ayiti bloke. Vin fè egzèsis avè m non. Mwen nan apatman m Las Condes. Mwen wè mòn sa. Depi avan yè mòn sa ap anmède zòrèy mwen. M wè l. M di maten an m ap mache rive ladan. M rive vre. Men m nan move bò a, paske bò sa se yon highway k la. So m pa ka rive. So, Josué Michel, man, ou anfòm? So, m Chili. Ann mache avè m, ban m montre nou Chili. Chili bloke jodi a. Oh, m on nèg k ap mache, m on nèg k ap mache, tann mwen, tann mwen, tann mwen. M on nèg travèse. Kote misye pase la? Ban mwen, ban mwen. Kot misye vle pase la? Li travèse pon an. M ta monte mòn nan avè nou. M sou katriyèm mal mwen la. Bon, 3 mal edmi. Oh, ok. Oh, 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 non, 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 m pa pral pran sa. M pa vin mouri pou nou Chili. Anyway. Sa fè dezyèm fwa m wè yon peyi k respekte fèt nasyonal li konsa. Dènye fwa se an Izrayèl mwen te ye avèk yon gwoup Ayisyen. Se te Yom Kippur. And nou fè 2 jou nan Tiberiad ke yo fèmen peyi a, menm machin pa soti. Jodi a, wikenn sa a se fèt Chili. Chili fèmen peyi a pandan 3 jou. Mwen menm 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 ki vin travay Chili. Bon, yè m travay demi jounen. Jodi a pa gen afè travay la menm. So, tele kaka bèf nan lè. Mache avè m non, m ap montre w. M ap montre nou Chili ke bann mesye dam yo ap mache monte desann kite a. Ok? Lè m di nou mwen menm, Chili m wè a, Miami pa gen anyen sou li. New York, m pa konnen, Manhattan, of course, ou ka pale de Manhattan, but si w ap vire kò w nan zòn Brooklyn nan, Chili m wè a mwen menm, chè, New York ap goumen a mò. Ban m wè. Yeah, brother, m pa pral monte nan lari a. Johnson pa gen rezilta eleksyon an. Jou ben, jou ben, m pa konnen non, man. Kote m ye la, m Chili, man. Se grenn diri m vin vann. Boutèy kola, ragaman, man, byè Prestige. M pa nan anyen, m pa nan okenn zen Ozetazini. Dayè, ou wè, se sou de pye m mwen ye la, m pa bezwen gaz. So, m pa menm nan zen gaz an Ayiti. So, anyway. Mwen, nan zòn mwen ye a, sou Las Condes, mwen vire monte. So, petèt m ap fè yon 30 minit live avè nou. So, poze m kesyon w gen pandan m ap fè egzèsis. Bon, kounye a nou ralanti m la. Poze m kesyon w genyen, m ap twò kontan reponn yo pou ou. Wè, Chili fèmen. Menm kote pa gen pou pran breakfast. Winner Victor brother, kòman w ye man? Rosemirtha Rosemirtha Séraphin Ou anfòm? Tande m non guys. Pandan m sou live la avèk nou la, genyen yon jèn ayisyèn ki rele Soufia Bernaville, n ap wè m poste foto yo vire tounen sou Facebook. Tifi sa pèdi, pratikman disparèt Sendomeng. Sa genyen, jodi a fè 36 jou ke Soufia Bernaville, Soufia Bernaville se pitit, pitit Thomas Bernaville, Titi Bernaville, pitit Titi Bernaville ki se pitit Thomas Bernaville, jan n te konn rele kòmandan Wang, gwo kòmandan tonton makout Plaisance du Sud nan peyi m kote m soti. So, Soufia disparèt, se yon etidyan ki t ap etidye, m kwè, radyoloji Sendomeng. Li pa t nan youn nan gwo inivèsite yo, men li te nan yon lekòl teknik Sendomeng. Si gen youn nan nou, guys, ki konn kote l ye, oubyen ki ta gen yon ti enfòmasyon, sanble l te gen yon mennaj ki te ekstrèmman anraje, k ap fè foto l tifi a toutouni mete sou entènèt, epi ki voye mesaj k ap di fanmi an l pral fè yo kriye. Si n konn ti jennonm sa, fè misye enkonfòtab Sendomeng tou non. Paske li pa posib pou yon bèl tifi ak tout laj li konsa disparèt konsa. By the way, Maten an m poste sou yon gwoup dominiken m Sendomeng mwen wè. M mande èske gen yon asosyasyon etidyan vre Sendomeng, paske lafwa dènyè yo, m sonje m annik di te gen lekòl malatchong Sendomeng, menm lè mwen eskize m nan demen, yon bann vakabon pran videyo a, yo pran yon ti bout ladan epi yo poste l. Gade, yo fè 2 semèn ap fè zen avèk li. Kouman m fè pa tande bann asosyasyon ki te met nòt de près kont Johnson yo pale kont pou etidyan ke y ap kidnape Sendomeng oubyen ki etidyan k ap disparèt? Pa egzanp, mwen menm mwen trè vokal depi m vin konnen Sofia sa a. Kouman m fè pa wè asosyasyon etidyan ap poze kesyon? Se yon etidyan l ye tou. So si n ap mete nòt de près pou n ka fè zen, fè videyo ap pale oh, ou krache sou nou, epi aprè sa pou se videyo biznis ou ap poste aprè pou fè pran popilarite sou Facebook. Men w ka pou w chache popilarite brother. Sofia, Soufia, Soufia Benaville pèdi. Li disparèt Sendomeng. So rann mwen sèvis ou menm ki Sendomeng. Dayè, Soufia se yon marasa li ye. M ap rankontre avèk sè l demen si Dye ve nan Chili. And moun sa yo enkonsolab pandan 36 jou. So si nou konnen anyen de Soufia, guys, fè nou konnen silvouplè. Fè fanmi an konnen oubyen fè m konnen m ap fè fanmi an konnen. Ok. Chili. Men, sa e dealership Mercedes Benz Chili. Ki gen. M di w yo fèmen peyi a kareman wi. Li prèske 9 è di maten la Chili. Men, pa menm gen moun nan lari menm. Moun yo fèmen peyi a men guys. Mercedes Benz dealership. Youn ladan yo. Chili. And anyway. Nou ko janm wè, m poko janm wè pikòp sa Miami. Men sa yon Toyota Hilux Mercedes kopye a. Men ni. Kote banm montre nou. Yeah. Pikòp Mercedes Benz. Oh, sa se mezon Porsche ki anfas la. Moun Chili m yo, nan ki zòn mwen ye la? M konnen, m rantre anfas Marriott ki Las Grandes la, m monte tou dwat nan mòn nan. Fè m konnen si w Chili. Onorab, m pa konnen non menn. M konnen mwen soti nan, m gen yon apatman nan Las Grandes, m soti nan apatman, m monte tou dwat. E m mache pandan 3 miles 75, 3.75 miles. And kounye a m ap mache tounen, so pratikman m ap mache 7 miles maten an pou egzèsis mwen. So, m pa konn kote m ye. Si, menm nan zòn Las Grandes. Benny Herry, ou anfòm menn? Ou se youn nan vakabon ki t ap pale sou Facebook lafwa dènyè yo sou mwen Sendomeng yo. M kontan menn. Enbesil. Ki manti m ap bay la? Johnson, m ap fè pib la pou ou vri. M ap poste. Enben Young, se pa la pou vin di m ni menn. Ekri m menn. Samuel. Oh, ok, m Viticura, Viticura. Viticura, Viticura. Ok, good. Enben, ok, man. Chili. Non, m pa nan Avenida Kennedy menm, bro. Mwen anwo, men ok, ban m montre w kote. Oh, ok, yeah. Avenida Viticura, yeah. Se vre. Ok, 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 ok. Veni, veni, veni. Yeah. Yes. Se Viticura m ye. Veni, wi. Chili rete kareman, l fèmen kareman. M pa ka konprann bagay sa, mesye. Ayiti fèmen, Chili fèmen. Men Chili byen fèmen. L fèmen paske pratikman se 18 me Chili. E yo deside selebre. Yè m kondwi machin nan jiskaske nou rive nan yon wout yo fèmen nou n ale Maipo. Yo fèmen nou, nou rive nan yon zòn se min sèlman ki genyen Chili. Nan zòn kote si w te konn ap tande nouvèl lontan, sa kèlke dizan de sela, te genyen yon bann Chilyen miners ki te bouche anndan yon min. Li te pran yo prèske 3 mwa pou yo mete yo deyò. M rive devan min sa a. E m rive jiska se wout la kanpe avè m yè. M kondwi pandan prèske 3 zèdtan nan yon wout. So m pa t gen anyen m ap regle nan aprè midi. Mwen menm avèk Jackson Napoléon e Top G, Top G Wireless nan Chili. Men, ou wè li? Menm kote pou moun pran dejene, moun yo rete kareman, yo fèmen. Menm pak kote pou timoun vin jwe, moun yo fèmen kareman, wi. Ou wè lè moun respekte peyi yo, yon gwo bagay, wi. Lè nèg pap vòlè kabrit nan peyi w. Mesye, alon peyi pa gen chans. Nasyonzini vòlè kabrit. Premye minis nan vòlè kabrit. Bon, nan vann kabrit chè. E sa m tande yo di sou entènèt wi, e pa mwen non k di l. Ou wè pawòl mwen fini maten an. Poze m yon bon kesyon non omwen m ka reponn pou m pa ta pale tenten. Yeah, se fèt 18 sektanm, se fèt 18 me pa nou. Se konsa pou nou ta obsève 18 me. Mwen, jou m ta chèf seksyon, m t ap kanpe devan Palè Nasyonal ak baton nan men m pou m bat Ayisyen. Yeah. Kilè w ap vizite etidyan ki nan medsin Chili yo? Ki bò nou ye, mesye dam? Ki bò nou ye? Fè m konnen non. M ap twò kontan rankontre nou jodi a oubyen demen si Dye ve. Ki bò nou ye? Etidyan m yo, nan ki fakilte nou ye, nan ki inivèsite nou ye? M konnen nan fakilte medsin, men nan ki inivèsite? Fè m konnen non. I would like to pick up your brain and do some business. I hate that word, brother. I hate lè moun di m I would like to pick up my brain. Brain mwen gen 46 an. Nan 46 an, m kòmanse biznis a 12 an. So sa vle di gen 34 an ladan ke m ap kolekte enfòmasyon. I can let you pick it for free if I want to. Oh, wow. Ooh, gade yon Aston Martin. Ooh. Nèg mwen yo. Ooh, oh, ti piti sa m pa t ap mal tou non. Ford ansyen sa. Wow. Ya kabrit Texas. Ki valè bon kabrit Ayiti genyen, mesye, pou nèg ta di m li pa la. Moun yo, moun, kouman nou ye konsa? Èske se yon dyab ki nan mouda nou nan peyi sa? Nou wè sa kochon etranje fè nou. Epi kounye a n ap vin pale radòt kabrit Texas. Kisa k pran nou? Poukisa n pa mete tout ti gwo agwonòm nou yo kanpe, aprann fè artificial insemination pou n konn kijan pou n fè kabrit gwòs san pa gen bouk kabrit, epi pou n aliye yon katafal femèl kabrit, epi pou n fè yo fè 200 pitit nan 1 an? What's wrong with us Haitian? Genlè nou pa gen bann mantal. Ki kaka sa avèk pèp nou, mwen menm mwen te la, m te la lè yo touye kochon. Mwen menm mwen mennen kochon m ale bay touye nan mache Gotye Plezans. Ooh, Porsche Panamera. 22 milyon peso. 22 milyon peso. Nèg kilikou la m yo. Degaje nou vin bò isi a, tande. M pale nou. You know, mwen sonje lè m te timoun, mwen mennen kochon m, mwen menm, granpapa m, papa ti nonm, nou pase nan kaka bèf ak kochon nou yo, pote bay touye, epi yo pran yon kout baton nan mitan tèt yo lage devan kochon an. Agwonòm sot Pòtoprens nan machin vin touye kochon. Se sou fyèl mwen pou yo ta pase kounyela, pou mwen menm ki wè ravaj touye kochon nou fè, se sou fyèl mwen pou ta pase kounyela m ta al pran kochon kabrit Texas. Anplis de sa, ou konn sa k veksan an? Sanble, m pa konnen, sanble nou gen san kochon nan nou. Ou konnen youn nan pi gwo pwoblèm Florid, Texas ap konfwonte kounye a, kochon mawon. Moun yo ap raliyen kochon mawon pou yo tiye paske li vin reprezante yon gwo pwoblèm. Yo rele yo hog, wild hog. Sa k fè m pa wè bann kochon sa yo k sou pouvwa a ale yo ta pran yon bato, yo mete sou dòk Miami a, yo plen l kochon. Wild hog al lage an Ayiti. Y ap fè yo kado yo wi. Gad kijan yon pèp enbesil mesye oubyen lidè nou yo enbesil. I don't understand this. Ala ou gen pou wè ti salopri a lefèt ke l konn Texas pou l achte kabrit se paske l te al Texas. Li eklere. Gade, menm misye pa gen travay pou l fè non. Distance, Li vin netwaye. 4 miles. Ok. Duration, 1 hour. M sou 4 mal nan 1 èdtan. 37 Nou fè m pale twòp. seconds. Pace, 19 minutes, 52 seconds. ou chaje telefòn ou, ou fè entènèt ou, ou envesti tan w, jan Billy Céant, pou w rantre anba yon live pou w vin desann pantalon w. Kilès w ap rele la, Bèten? Pa okipe Bèten, Céant brother. Kite Bèten an pè. Kite yo. Mwen m pa bay tèt mwen twòp pwoblèm pou ti piti sa yo. Bon, kòm m pa vin, m pa t wè sa l te gentan di a tou Billy. Kite l an pè, oke brother? Padone l. Fanfèn Andre, kòman w ye? Wi, Jean Deschal, men peyi mesye dam yo ap kite a wi. Ki di w y ap pase mizè a, men ni. Men, ankò kòm mwen di mezanmi, moun yo fèmen peyi a, gade. Moun yo fèmen store yo. Yo fèmen peyi a wi, eksepte pa gen moun k ap boule zafè yo. Ponp gazolin fèmen. Bon, yo gen gaz ladan yo, men y ap respekte peyi yo paske pa gen moun k ap soti a machin. Gwo jodi. Oh. Bon patnè. Bon Ayisyen m la nan bis lòt bò a. Ap wè si misye se Ayisyen vre. Sa w genyen? Pa vin nan bagay mwen si w pa vle sou Facebook non menn. Ou vle sou Facebook? E live Facebook m ap fè wi. Salye moun ou yo. Kòman nou ye moun Ayiti? Ah! Ah! Nèg Chili m yo! Anfòm? Kote w pral la? Lakay mwen m pral la, dja bout travay la. Ki, oh. Tout ti vire kay la. Oh, ok. Nan zòn nan ou a la? Aprè sa, m ap travay nan teyat Fò Boulevard. Pa, repete ankò? M ap, ti vire kay la. Epi m pral travay nan teyat Fò Boulevard. Ou pral travay ankò? Yeah. De job, man? Yeah. Gade m, je w wouj wi, man. Yeah, nou oblije. Kòman w rele? Non pa m se Frenel Timil. Frenel Timil ki bò? Nèg Sodo. Nèg nan zòn Plato Santral. Yeah, man. I love that, man. Kontan, brother. M ap fè ti egzèsis mwen la. Kontan, man. Relax, man. Al lekòl wi, man. Ah, pa fè sa, monchè. Al lekòl wi, man. Pa vin fè de djòb nan peyi moun yo sèlman non, man. Pa fè sa, papa. 10 ans. Respè. Non, 10 ans. M pa nan 10 ans. M kite pitit m Ayiti, madanm m Ayiti. Enben, ok. Fò m al wè yo. Enben, non, non, m ap di w 10 ans pou n tounen nèt. Tounen nèt? Yeah. Non, m pap fè 10 ans m kite yo lòt bò a. Enben, ok. Ok, brother. Wow! Wow! Nèg yo tout kote! Nèg yo tout kote. I just love this. Mwen, talè m di sa nan yon videyo, djòb mwen, m se yon istoryen. M ap dokimante, e m ta renmen piti sa nan 20 an, regade videyo sa. M di, mesye, gade kijan m t ap travay de djòb Chili. Epi se m te nan stasyon bis. Epi kounye a gade Mercedes mwen m ap pull. M ta renmen trase siksè sa. So se djòb sa m ap fè kòm yon istoryen avèk Facebook. Facebook pèdi pye l, li ban m entènèt gratis, li ban m, bon, li ban m televizyon gratis. Yeah. Moun yo fèmen peyi a kareman, mesye. Anyway. Doktè Billy, nèg, moun yo fèmen peyi a, man. Moun yo. Moun yo fèmen peyi a. 2022, pou ki pòs ou prale nan eleksyon an Ayiti? Alò nou tout vouzan pou nou. M di w sa chak jou, brother. M gon paspò ameriken nan pòch mwen. M kite Ayiti a 19 an. M pa konn anyen nan salopri politik nou an n ap pale an Ayiti a. M t ap yon diktatè, nou pa t ap renmen m. E m t ap fout nou kout zam nan mouda nou maten, midi, aswè. M ap di tout tenten sa yo, se yon fason aske si n jamè n ta wè m vin kandida pou n koupe yo. E m konnen gen yon bann nèg Sendomeng ki la sèlman pou koupe ti bout videyo pou jwe. Pou Johnson di m t ap fout nou kout zam nan mouda nou men maten. M t ap di yes, m te di sa vre. Eli m pou n wè. M ap netwaye peyi a, m ap fè l pi bèl ke Chili, men m ap manje anpil moun. So, I'm sorry. M pa enterese nan politik, brother. Politik pa enterese m. M enterese ouvri yon bon inivèsite entènasyonal an Ayiti. Men m gen 1 an depi m ap peye rent chak mwa sou yon building, m pa ka menm desann an Ayiti menm. Lafen dènyè a m rive menm gaz m pa ka jwenn met nan machin mwen. So, Konstitisyon nou an di dyaspora pa ladan. Mwen menm m te tande mesaj la byen klè, jouk fè m 5 an Ozetazini an m natiralize. So zafè yon lòt ki gen yon paspò chilyen, ameriken, kanadyen nan men l epi l ap kache l kite mele dèryè m avèk nou. A paspò ameriken m nan fè m byen amò. Semèn sa m ap kite Chili. M p ap menm al lakay mwen Miami, m pral Lachin. Ou ka fè sa ak yon paspò ayisyen? 41 peyi sèlman ou ka ale dan lemond ak paspò la, e tout peyi sa yo pa gen youn ki gen avyon dirèk ki sot an Ayiti k al ladan. Ebyen ap vin di m konsa pou m pa fyè de paspò ameriken mwen wi m trayi Ayiti, vouzan pou nou tout. Bann boulèt kawotchou. M pa enterese nan politik peyi w la brother. So, nenpòt nan nou k poze m kesyon sa yo ankò, m di nou sa, si n ta wè m, m ta gen foli vre m al poze kandida, koupe ti bout videyo sa yo lage. Di mesye, Ayisyen pa gen fyète vre. Pou jan nèg sa pale tenten sou entènèt ak paspò ameriken l, epi kounye a l vin kandida, fè m wont. Ok? M gen plizyè lòt jenn gason m ta renmen poze kandida pou m sipòte. M pa ka vin bay manti pou m kòmanse yon bagay ke m di m pral chanje. Kòman m pral vin bay manti a? M pa pral vin bay manti. M di nou sa. Ni tou m pa enterese nan politik, se pa sa m enterese. M se yon Ayisyen ki konsène de peyi m. Mwen vizite, bon m stop konte nan 112 peyi, aprè m fin mache nan 112 peyi, m pa konte ankò. So sa vle di m wè kijan moun viv, m wè kijan peyi ye. M ta renmen wè peyi m konsa. Malchans pou Facebook kounye a l ban m yon chèn televizyon gratis. So, m ap montre nou mwen menm sa m wè yo. Se sa sèlman. Pa egzanp, lè w pran yon bann jèn ti Ayisyen ki vin Chili, epi k soti kite, o wi peyi sa a di, li fè twò frèt. Maten an, moun k ap plenyen ke l fè frèt yo Chili, men mwen. Wè. Bout kanson m sou mwen. Li fè yon ti fredi vre. M pa ka fèmen men m. Men, m leve m fè egzèsis, fredi a pase, m frape. Moun k ap plenyen di fredi, ou sot wè patnè sa a la nèg Sodo a. Èske sa anpeche l fè de djòb? No. Gon bann Ayisyen, m te di sa ankò e m ap redi l, yo pa vle pran responsabilite. Yo refize peye taks. Yo pa vle al travay. Nou konplekse pase chen. Tout bagay son pwoblèm. Ou vin la ou jwenn nèg la nan lari l ap vann dlo, pandansetan l ann Ayiti l li entèlektyèl, li p ap fè anyen. Bon, lafè dènyè a m gade m wè yon bann ti piti Sendomeng k ap fè m konprann ke Sendomeng pa kite m vin ouvri depo kola. Se sa k fè m bagay. Kòman w ye cheri? Ou anfòm? M kontan wè w wi. Ok, ou pral travay oubyen ou sot travay? Ou pral kibò la kounye a? Ki nan ki zòn? Ricoleta. Ou vin jis travay bò isi a? Mwa! Kontan wè w cheri. Waw. Mwen m respekte moun sa yo. Manman m fè 8 an abitan Senmaten. M respekte moun sa yo. Mwen menm, e kòmsi Bondye plase m avèk mod de vi m sa yo pou m ka konprann vi yon lòt moun. Tout lè, pase manman m kite m lè m gen 4 an, l al Senmaten, l tounen lè m gen 12 an, l fè 8 an Senmaten. So madanm sa m ka konprann li, petèt li gen pitit an Ayiti la kounye a pou l voye kòb pou li, epi w gen pou wè ti malandren sa ap pran lajan sa, menm yon kapòt li p ap achte pou l fè bagay yon fanm, ap mache gwòs fanm pou fè manman an okipe l. Oubyen voye mande manman lajan, di bay manti l malad epi se fanm li pral fè jete pitit. E pou Bondye toufe w. Oubyen manman w, bon manman w, madanm sa voye w lekòl Sendomeng, ou wè li, li voye w lekòl Sendomeng, se yon madanm ki pral pran 2 bis la oubyen 3 bis pou l rive lakay li. Li sot travay nan nwit. Epi l voye lajan pou ou pou w etidye Sendomeng, epi se chawa ou pral fè, kawach. Kouman pou Bondye pa pete fyèl ou a? E pou l pete fyèl ou, epi lè m pale de bagay sa yo, o Johnson nan ap di Ayisyen al lekòl Sendomeng, li pa sesi, li pa sela. Yeah! M ap pale sa pou enbesil ki pa al lekòl yo. E se yo k gen tan k ap fè videyo. Bondye fè m gen plis tan ke nou. M ap tann nou. Mwen vitikou la, brother. Augustin Visnel. Mwen vitikou la. Gade. Moun yo fèmen peyi a. Restoran fèmen. Oh, ok, non. Sa ouvè. Prèske tout ponp gazolin Chili gon Ayisyen ladan. Kijan misye toufe figi l. Yeah, m fache wi, Liline Pierre. M fache. M pa fache vre non. M jis dèfwa vle jèn ayisyen an pran destine l an men, sitou sa k gen paran Ozetazini k ap peye lajan lekòl, k ap fè yon seri de bagay pou yo. M jis vle yo pran konsyans. Ah! Medam ayisyèn mwen yo, gade yon ti bagay Venezuela yo fè la. Yo vann machin pou Venezuelyen. M di nou sa, leve pye nou. Leve pye nou. Venezuelyen tak pou tak avèk nou. Oh oh. Batri m pral mouri. Gade. Moun yo fèmen peyi a kareman wi. Poukisa yo fè sa la menm? Oh m konprann. 18 septanm. Fèt peyi a. Suze Cara Clergé. Lè yo tounen Ayiti, paran ayisyen sipòte yo toujou. Se ayisyen ki fè Ayiti tounen konsa. Yes. Mwen moun ta tounen e fanmi m ou ye pitit mwen, ou t ap mouri grangou. Genyen restoran ayisyen Chili chaje. E m renmen sa m wè a. Chaje eksepte. Ya, yo poko nan nivo, gade. Wè li? Ponp gazolin fèmen. Gade yon bèl. Restoran tout fèmen. Gade. By the way, mesye Ayisyen m yo, lè n ap ouvri yon restoran, monte bò isi a vin kopye nou. Ann vin la yo. Pa kopye sa n te wè an Ayiti oubyen sa k te gen nan tèt nou. Sa an Ayiti yo se te apiye ban m chaje w. You know? Vin bò isi yo. Men l ap bon anpil. Oh, a pa gen Capital Grill bò isi a? Mwen nèg Florid mwen yo. Ok, mwen Viticura. Vitacura. Sa yo di l? Fò m pale panyòl la, mesye. Bay la. Madan lanmou. You feel mèch. M pa konprann sa ou di la non. Rambo. Mwen ap tounen Ayiti aprè 25 an ankò. Bon. Bon fout. M ap tounen aprè 25 an ankò. Ok. Ok. Ok, ok, guys. Ah, eskize m, pa gen okenn aksyon Chili jodi a. Se te m ap montre nou Chili. M panse. Lè n tande yon lòt, yon jèn Ayisyen ap pale, o wi, Chili se menm jan ak Ayiti, Chili. Y ap pase mizè Chili. Chili pa peyi etranje. By the way, moun Chili m yo, e mwen genyen Lionel Benjamin e Mikaben. Se mwen Abdenoël, se mwen Abdenoël ki vle vin Chili an desanm si Dye ve. Napo Depo vle mennen yo Chili. Èske se yon bagay nou panse nou t ap renmen? M pa konnen. Semèn sa yo, mwen fè entèvyou avèk BIC. Tousuit aprè entèvyou sa, le 12, le 12 oktòb, si Dye ve, BIC ap Kanada ansanm avèk nou. Nan event, by the way, moun Montréal mwen yo, Palais des Congrès, mwen menm, Etzer Emile, 12 oktòb, si Dye ve, e BIC ap la, plizyè lòt moun, Edwin Paraison ap la tou, plizyè lòt moun. So, tousuit aprè m fè sa, zanmi an k ap òganize l la wè BIC sou Facebook mwen, li rele mwen, e mwen fè ti entèvyou m avèk Gazzman. Tousuit aprè, Gazzman deside e mete m nan videyo mizik li. Bon, mete biznis mwen yo, paske m pa bèl gason ase pou m nan videyo. Men sa m di nou an, wi. Nou wè McDonald pa vann kafe maten an. McDonald wi mezanmi. Nou menm ki Miami n konnen jou McDonald ta fèmen, fò ta di Jezi se lè se anlèvman de legliz ki fèt. Chilyen an rive nan yon kote, li deklare ke jodi a se fèt nasyonal peyi l, enben McDonald fèmen. Fèmen, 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 fèmen. Fè, F F E M M E. Konsa yo ple fèmen? Wi. Men wout m sot fè yo. So, and then semèn sa m te avèk Richie nan Chili. M montre l Chili. And then yè swa, à ma grande surprise, j'ai reçu une lettre. C'était en français d'ailleurs, je dois le dire en français, de monsieur Alan Cavé. Pou m di l, cher monsieur Napoléon, je vous suis sur Facebook. Oh, apa m ap pale franse. E mwen deside pou m kontakte w pou se ou ki ban m yon moun ki pou mennen m Chili. I'm like, oh, vrèman? Oho! So, mesye Alan Cavé deside pou l vin Chili e l vle ke se Napo Depo k mennen l Chili. So, fè m konnen non. Jèn Ayisyen m yo. Lionel Benjamin e Mikaben, n ap bat wè pou n mennen l. M ap chèche yon pwomotè. M ap kolabore avè w an lajan, m pa konn anyen nan bagay sa yo. So, yon nèg ki konn pwomote, bann mesye ki te fè, ki fè e pa ki fè, ki te fè. Tarka, by the way, m kwè aswè a, n ap gen Tony Mix. Tarka, Napo Depo, se youn nan moun ki sipòte aktivite sa yo. So, nèg Tarka yo, al nan Tony Mix, enjoy lavi w. Mackenson, brother, kontan wè w wi man. Wally Express, Chili, Top G, m kontan wè nou. So, si w se yon pwomotè, m ta renmen pale avèk ou. Lionel Benjamin avèk Mikaben, pitit li, de père en fils, vle vin Chili. So, fè m konnen. M ap mete nou an kontak. E si w se yon pwomotè serye, m ap mete w an kontak avèk Alan Cavé, ke m pral rele kan m fini live la la, ki vle vin Chili tou. M pa konnen èske videyo m yo gon efè sou Chili, ki fè ke gen anpil jèn ayisyen kounye a ki kòmanse ap gad Chili kòm yon popilasyon. Kontrèman avèk jan n te panse se te yon bann sal, moun sal avadra ki te konn Chili yo. Duration, 1 hour, 21 minutes, 59 seconds. Pace, 18 minutes, 24 seconds. M ap resi ale wè Alan wey. Battery. Nou pa vle Tony Mix ankò frè. Vrèman? Men, ala pèp engra mesye. Nèg la plen 2 stadium 2 fwa. E nou pa vle Tony Mix. Zafè w, lòt moun yo a vle misye. M toujou di nou sa, biznis se 40 40 20. 40% moun renmen w san w pa ba gen okenn rezon. 20% moun pa renmen w san w pa gen okenn rezon. Gen 20, 40% pa renmen w san w pa gen okenn rezon. 20% pa renmen w, yo pa konn poukisa. Yo renmen w, yo pa konn poukisa, so pa konsekan djòb la. Yo konn si pou yo renmen w, yo pa konn si pou yo pa renmen w. So djòb la se ou k pou pwouve yo ke yo dwe renmen w. E depi w pran 11 nan 20 an, ou ajoute sou 40 ki gentan renmen w lan, ou gen 51, ou genyen. E sa Tony Mix ap fè? Zafè nou k ap pale tenten. Burger King fèmen. Yeah. Gade biwo Microsoft Chili. Ou ka fè sa ou menm. Bann nou menm ki an Ayiti epi k ap pale tenten. Oh, l al Chili. E pou pawòl sa trangle nou. Mwen menm pèsonèlman ap fè pawòl sa trangle nou. Men, ofis Microsoft. M ka mande m nou lok. M pa yon pwomotè, m pa konn anyen. M di nou sa k pase a, se ke tout mizisyen m yo. Ou konn kilès m ta renmen mennen Chili? Ti Joe Zeni. M tande gen moun Chili k di m yo pa renmen misye paske l te fè kanaval sou Chili. M ta byen renmen mennen Ti Joe. Jan Ti Joe se yon nèg jovyal. Jan Ti Joe bon sa. M ap swiv misye depi sou Viens chez moi. Pou n ap pale. Kolonèl Friz. Oh. Ok, guys. Si m te ka wè la. Kot building sa? Ok. Anyway. No Starbucks, Wood. No Starbucks, my dear. Close. Chili close pou renovasyon. Gade. Moun yo fèmen peyi a kareman. Dunkin' Donut fèmen, McDonald's fèmen, Burger King fèmen, Starbucks fèmen. Mezanmi. Erezman m gon ti kafe ayisyen. Yon ti kafe Selecto nan apatman m la. By the way, mesye dam, m gen kafe Selecto, m gen kafe Rebo nan Napo Depo. M twò damou toujou. Woodnez, m damou tou, cheri. Mwa! Che, nèg ka pale, mesye. Ok, e Chili m ap montre nou. Pizza Hut fèmen. Pizza Hut. Chili fèmen. Why, Sandy? Paske jodi a se fèt nasyonal Chili. Nou fete 18 me, Chili fete 18 septanm. E yo menm yo deside pran 3 jou, yo fèmen yè, jodi a, vandredi, e menm pliske yo fèmen vandredi, so samdi yo pa ouvri tou. Tout moun al nan wikenn, tout moun, gade, lari a blanch. Tout biznis fèmen. Moun yo jis fèmen peyi a pou yo enjoy peyi yo. Kilè Napo ap ouvri la? Yeah, chak maten yo lè m gen ti chans mwen. Lè m, dèfwa lè pandan m ap mache. Laurence Pierre. Chak maten, depi m gen ti chans mwen, m fè espò mwen. So, dèfwa m deside montre nou sou entènèt. Men e pa tout lavi m ki sou entènèt, so. Jodi a m te deside montre nou Chili. Sa se yon zòn, sa se zòn rezidansyèl Chili, Viticula, Vitacura, tou prè Las Condes. So, pratikman la mache, m ap mache 6 miles pou m rive Papa John Pizza. So, nou menm ki Miami, nou menm ki New York, esplike m kisa nou wè la ke Miami, kisa Chili, kisa nou wè la ke Chili pa genyen nan Miami? Ou konn sa k bèl la, pa t gen anpil nan nou, Ayisyen, ki konnen te gen yon peyi nan Amerik Latin nan ki te bèl konsa, ki rele Chili. Nou te toujou tande pale de Ajantin, nou te toujou tande pale de Brezil. Menm lè Nasyonzini te bonbade nou ak sòlda chilyen, men nou pa t vrèman konsène pa yo. So, Richard Paul, kibò w ap wè m nan la, brother? M pa konnen non, man. Fè m konnen. Li posib m vin jwenn ou. Ou vin jwenn mwen. M ap bouke fè epav Chili paske kounye a m gen entansyon m wè nèg la ouvri yon panyen bannann, l ap rele m Johnson, m bezwen yon ti vizibilite. Nope. E pa konsa Johnson fè l la. Fòk kè m ladan. Si w p ap peye m, fò m peye tèt mwen. Fòk kè m ladan pou m vin fè l avè w. Ok? Epi aprann di silvouplè tou. M pa papa nou. M bann nèg. Johnson nan, ki w ap pase wè m la? No, m pa papa w. Pa envite m konsa. M pa bagay. Wè? Rod. Gade. Dunkin' Donut, wi. Fèmen. Mesye dam. Domino's Pizza fèmen. Attention, low battery. Ouh. Si nou wè telefòn mwen mouri, m gen 10% batri, m ap kite l mouri. M ap montre nou Chili. Ok. Men kijan adrès ye Chili lè w ap chache kay. M kòmanse konprann bagay la. Ou wè la, flèch sa di w, wout sa, machin ka monte l, ka desann ladan. And then, Ri Rafael Maluenda, enben, nimewo kay ki nan zòn sa, se 1585 a 1501. 1501 a 1585. Men li, lè w rive pi devan, w a jwenn li. Avni Viticola a, li menm, men kijan l ye. And, so sa se vil la, epi yo montre w kote w ye. M ap salye Wilson Jeudi sou trak sa, majistra k pi pwòp ki gen an Ayiti. Majistra Wilson Jeudi, al poze kandida tande papa pou prezidan. Mwen menm pou kont mwen m ap ede w jwenn kèk vòt. Ou pwòp twòp. Nèg sa fè yon katafal wout sou Dèlma. Bon lafwa dènye a m pèdi anndan Dèlma. M pa konn kote m ye. Robenson Joseph, kilè w pral fè sa Ayiti a brother? Fè m konnen man. M ap sipòte w wi man. Mesi pou motivasyon w ap mete nan tèt ti jèn ayisyen yo. Pase bon jounen. Mèsi anpil brother. Mèsi Stanley. Jodne Paul Alcime, nèg Okap. Men yon lòt bon grenn ayisyen Okap m renmen. Pa kite okenn lòt moun tande non, paske m pa vle moun konnen m konn nèg Okap, m renmen nèg Okap. Men, Jodne Alcine sa a, se yon jenn ti piti k ap brase nan Okap. Misye ap brase nan Okap. M renmen wè jenn gason k ap brase konsa. So, brother m kontan wè w man. Jodne, Youn nan bagay m ta renmen w fè pou mwen man. Lè maten m ta renmen w leve Okap. Poste videyo. Fè yon live Facebook oubyen Instagram pou n fè majistra Okap la wont. Pou jan yo sal, jan yo kite vil la sal. Chak maten chache yon zòn, filme l. Epi poste l, voye l ban mwen, m ap bay li. Ann fè yo kite salòp pou yo netwaye vil Okap. Se m la fwa dènyè a m desann Okap lè m rive bò wout pou vire bò èpòt la mesye. M wont. So ann fè enpe nèg wont. By the way guys, gade yon bagay. M ap montre nou moun k ap konstwi peyi. Wè sa? Sa se yon lopital Chili. Ooh, tout dwèt mwen friz. M pa ka menm manyen telefòn nan menm. Gade sou tèt lopital la. Elikoptè Jovenel la. Manti. Ou wè koulè lopital la? Ou wè koulè imaj lopital la? Koulè elikoptè l. Moun yo konstwi yon peyi mesye, moun yo konstwi yon peyi. Epi nou menm n ap kole dan nou nan pa nou an. Ou konn sa k veksan, Chili endepandan prèske 20 tan aprè Ayiti endepandan. Gade yon lopital. Gade. Gade. Kilè w ap vin Brezil? 30 desanm brother. 30 ak 31 desanm si Dye ve m ap Brezil. E men toutalè konsa m ap di nou kibò m ap ye. Nan jou k ap vini la yo m ap di nou kibò m ap ye nan Sao Paulo. Mwen menm ak Etzer Emile. N ap Brezil 30 ak 31 desanm si Dye ve. Yeah, Jean Fayo, m ap lave zye yo vre. Mwen renmen men sa moun Okap fè w. Roody, ban m di w yon bagay. Premyèman, m te gen yon ti demwazèl nan men m. Oh, m gentan rive nan apatman m wi. Oh, e ale ak te difisil. Premyèman, m te gen yon ti zanmi ki pa t twò maltrete m. Yon nèg Okap pran l nan men m. Piske pa gen nèg Okap ki sou entènèt kounye la, so se mwen sèlman ki sou entènèt la. So kounye a m ap fè yo peye, tout nèg Okap peye pou sa youn te fè m. Bon seryezman brother, m pa konnen vre non sa m gen ak nèg Okap. M jis, ou konnen nan chak fim fòk genyen yon, chak fim fòk, oh sa se yon klinik wi mezanmi. Men lopital la. Men yon klinik. Mezanmi oh, Jezi papa. Si yo fè lopital jeneral kado mwatye nan sa nou bon wi. Anyway. Yeah guys. Nan chak fim fòk gon vilen pou fim nan bon. So, sensèman, m pa konn sa m gen ak nèg Okap e m pa gen anyen ak nèg Okap. Prèske tout zanmi m se nèg Okap. Men m jous chwazi nèg Okap la kòm vilen pa m nan fim lavi pa m nan. Paske, m pa konprann anyen, m pa konn sa nèg Okap gen k bon ladan yo konsa. Depi m pale de nèg Okap, m wè fi ap defann li. Tout fanm nèt. Oh, nèg Okap bon, nèg Okap bon. Kòmsi mwen menm ki sot nan sid la, se yon vòlè m ye. Non? Yeah. Mwen met figi m la pou n wè l. Yeah. Yeah. So, piske m wè tout fi, tout moun, nèg Okap, nèg Okap, nèg Okap, then, m chwazi yo kòm vilen fim mwen an. So, Ok. Attention, low battery. Batri m prèske mouri. Nou wè building sa a? Sa a se Marriott Hotel nan Las Gondes. Mwen la a. M pa konn sa sa ye li menm nan. So m mache, m fè tout mache sa pou m montre nou Chili. Gade, gade yon lopital ak tout klinik anfas li mezanmi men. Epi yon nèg di mwen li kite sa pou l tounen an Ayiti san papye. M pa gen pwoblèm avèk ou menm ki tounen nan peyi w non, m pa gen pwoblèm ditou. M di nou sa wi. Nou mèt tounen, men ret tann nou gen papye a. An ka ke yon kakarèl pran nou, pou m pa wè yo mennen nou nan lopital jeneral kote m ap gade yon videyo ti madanm nan poste kote moun mouri kouche sou moun vivan. You know? Bon, ou kwè se moun nou ye nou menm? Ou kwè Ayisyen an Ayiti se moun? Sa vle di ou vle di m ke moun nan mouri nou pa menm gen kè menm pou nou trete l avèk dinite? Nou dezimanize tèt nou. Senyè papa, di yon mo pou peyi sa non. Martino Nere, ki, ou wè kamyonèt, men youn, men youn, men youn, men yon kamyonèt la, men ni, men ni, men ni. Delma, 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 Delma. Oh, ok, li, misye pa tande m. Anyway. By the way, nèg Miami m yo. Tout bis Chili nèt, tout bis Chili m ap di, bon men fredi ap fè m di Chili. Tout bis Chili nèt, tout bis sa yo nèt, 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 elektrik. Bis Chili pa gen gaz ladan. Amwens ke se nan yon vye wout nan zòn petèt, nan zòn kote ekonomi an ba, nan zòn nan yo fè l. Men Chili kareman fè tout bis li yo elektrik. Oh, m on ponp gazolin ki ouvè. M ap vin pran kafe a la. M al chache peso m. Bon, mezanmi, sa peyi sa genyen Miami pa genyen menm? Gade Lego. Moun yo konstwi peyi a kareman, wi. Men, Legoland, Lego. Pachuco! Yes, yo ta pito filme. Yeah, so mwen menm, se porteur de bonne nouvelle. Ok. Patrick Godman, brother, ou anfòm? Gade. Gade Little Caesar Pizza. Bon, fò ta di se Etazini m ye, wi. Ok. Ok. Kòm m prèske rive nan apatman m, depi nou wè Telefòn nan mouri, konnen e pa fòt mwen. Little Caesar Pizza fèmen. Moun yo fèmen peyi a, mesye. Ayiti fèmen, Chili fèmen. Erezman nou te gen Tele Kakabèf ki fè Patrick Godman ki Don Bosco, Kolèj Don Bosco Petyonvil, chita la ap gade m jodi a. Brezil pi bèl pase Chili, Jerry. Enben m ap vini. Non, m te ale Rio, Rio bèl vre. M te Rio kèlke zane de sa. Rio vrèman, vrèman bèl. Apre sa, m te al Maniyis nan Amazon nan, ki te bèl tou. Nèg yo bloke lekòl la bòdè, vrèman. Pachouko. Nèg yo bloke Don Bosco tou. Oh shit. China ap ban nou bèl deal, refize China malgre yo. Yeah. Nou son bann restavèk. Mwen kwè solisyon Ayiti, youn nan solisyon yo, se pou n pran yon dyaspora ki gen lajan, men ki gen paspò ameriken, pou l pa pè pèdi viza l. E si yon dyaspora gen paspò ameriken nan men l, paske rezon k fè depite, senatè refize aji, yo pè pou madanm yo, pitit yo pa pèdi viza ameriken yo. Enben, si madanm ou, pitit ou gen, ou menm ou gen paspò ameriken, enben, m ap ba ameriken yon defi pou l vin pran paspò a nan men m. So, lè sa a kounye a ou ka kanpe, ou negosye avèk anbasadè ameriken an, oubyen ankò, nou pran yon bann salopri ki pa di yon grenn mo anglè. Anvan blan an pale se ri l ri. Yes sir, yes sir. So, of course, se sa k pou rive nou. Moun k ap tradui pou ou an anglè a, se blan k peye l. Ou pa t gade yon fim ki rele Lost in Translation. Ou di yon tenten, ou di yon bon bagay, epi li menm li di yon tenten pou ou. Li tou pete fyèl ou. So then, men yon lòt rezon pou nou kite doub nasyonalite pou nou vote yon Ameriken. Paske blan an p ap ka pran paspò ameriken an nan men l, san l pa gen yon rezon, san l pa fè yon krim. So lè sa kounye a pa gen viza pou wou wi. Yo tou pran. Oh, pawòl mwen fini. M mache twòp. Chili pa fèmen pou kaka sa k ap pase Ayiti a. Oh, ok Magda. Pa fache Magda César. Pa fache cheri. Ah. Jean Edouard m konn sa, Chili, Brezil pi bèl. Yeah, kounye a n ap fè konkou peyi moun. Ann fout desann Ayiti n al konstwi peyi nou. Bann vouzan pou nou. Oh Brezil pi bèl, Chili pi bèl. N ap fè konkou. Enben Miami pi bèl ke nou tout. Bann nan myann. Dayè Miami se syèl pou Ayisyen. Brezil pa, moun Brezil pa dyaspora. Moun Chili pa dyaspora. E moun Miami ki dyaspora. An nou sispann fè konkou pou peyi moun. Ann fè yon jan pou n ede konstwi peyi nou. But, jan m wè salopri ap fè anba la, bloke tout jounen an, mwen menm m pa pral pran kout wòch pou okenn nèg. Alò m ta gen chans mwen leve.